Zè sou zè, wikè nan chajè koulek ba. Dezyèm versyon, dosye rekont Louis Abinader ansèm avèk Gary Connie, Dominique Dupuis e ansyè minis edikasyon wè Nesmi Maniga. Madame Dominique Dupuis manke Abinader de ga. Pou ki sa? Fresi sa bieneme, se pou kanal irigasyon sou la rivye masak KPK. Abinade mande pou jere sa pou retire moun yon espase la. Kè syo kanal, dlo pou ouze la teya, li pa dako. Madame Dominique Dupuy di abinade gade. Eske sa wad di ya, kote kanal sa plase a se sou teritwa Dominike ? Men, pa fè m bagay kon sa, ou pa kadzim pou m kampe, ou pa kadzim pou m pon desisyon kont Aisyen la kaymwen kap travay pou yo jwen manje. Zen pete pe pa Aisyen, reynyon fini an ke de po asan. Dezyem versyon, ou pralge chan stande, oui, wi, ki es ki fè deklarasyon, sak te pase nan reynyon, rale chen zou. Gi Filip chanje plan batay li. E fwa sa, fwe se so bien eme, Se abse sistem nan l peze. Sonje, jovenel Moïse te pikel, me li pat getan pezel pou mete pij yo deyon. Parol sa, pral fay yo ray misye pi red toujou. Pastan Moïse debake nan komisarya kote yo mete boakale. Li mande liberasyon sitwayen, paske l konen ki sa ki deye arestasyon sa, se kesyon tek o devy. Li mèm an tanke sitwayen an departemen an des la, seman te. Non, espasa pap gebeton sou li, seman chek pou fèt la dan. Liberasyon Boakale pou la kontinye travay. Mèm pandan ke Boakale li mèm li an da prizon, Divers sitwayen ki soti an republik dominiken Yo depote kontinye ap travay En pral ge chans montre ou Ki kalite travay seryoy ap fe Nan espasa travay Minis agrikil timoy janshala poko chan fe Depi lel non me Frase se, se biene me Ogu feray monte nan tet Araba Ogu woy se chou al batay mwen Ayy Hmm Anonsè grou aleve an kampè ki pral fèt nan tout peyi ya. Premye novem kap vini la. Sis polisye ki soti nan peyi ba amas, debake nan peyi da iti, pou vin renfose kapasite la polis, pou mette la sekurite. Rale chèz ou chita konfotableman, fou ko zami en fò pa ou rentre la kay ou se. Yon plezir, nou pral ba ou tout tripota isa yo nan bonti mamit, san retire et san mette. Bonjour, bonsoit tout moun ki janouye. Enkoyon lot fwa m ap di ou mersi. Mersi pasko fè n konfians pou nou eforme ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi pasko like, mersi pasko abone, mersi pasko pataje videwa, sa fè nou plezi anpil. Enkoyon lot fwa sou fèk tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo zanmi ou fuko. Nou te ge chos prezote ou yon ti kont a ye e kont sa ki se te, maman mge depitit. Yon frapen nan pie, yon tapre ale dekol tou detoune. Merci à chaque fanatique qui te commenté. Réponse dans ce cas où tu es un peu de continuer, Non, pas de bagage comme ça. On nous, pas de craque pour nous compte. Nous gagnons. Yon petit tonton qui bat de caisse. un petit tonton qui bat de caisse. Pas hésiter à quitter l'élément de réponse pour la. a même dans espace commentaire. Ça fait nous plaisir. En pile. Zé sous Zé, son week-end chargé. Aksyèlman la pep aisyen, la pres divize an dekan nan peyi da iti. Lo gade ekip sa, yo kampe nan sepetè. Lo gade ekip sa, yo kampe nan kagari koni. Men ou wè e le peyi dan tout sa? Si ou man wap pose tètou kesyon sa. An ki te dosye sa la pon titan. Men ki te mbo bagay la jan liye ya. Ginyè, Le gran jounaliste, Rudy, ki tap explike gen yon reynyon sekre ki fet, pa da kesyon 79e Assemblée Générale Nations Unies. Gary Connie, menis afe etranjèr, e chef kabine, premier menis lan, son tande ya, yo renkontre ansenm avek ekip abinader. Be pa isye nan renkont sa, selon sa ldi, ge de moun, minis la echef kabineya, yo tou de vle pose kandidat si yo pou pos prezident nan jou kab vini yo la. Ebyen eh koun yal la pep aisyen, djen eme, dan le sènyan. Yo mande Abibi, ki es li chwazi nan de moun say yo? Abibi chwazi, garson an, esko koupran? Bagay la fin yon ket poason, matmoazè la fache, li detire, li sè sil sè la, epi volta li mèm vinil di, fok yo revoke, mèm tou ve sa un tijan paret difisil, basè, Si yon pa chwaze me mi fache avèk Abinader, kom si fache mi fache epi Abinader pa l depote Haitien, mè, men... pff, pa la moun ti chan parete raz, mè pa Haitien. E, volte ki ta mande pou revoke, pou remplase, kote l mèm la l prenson, eske son bon kompatriot, yon bon sitway Haitien, 100% li etou, non, e l ot bo al prenson etou. Kalke swajon vire bagay la, l senti kri, E miè koun ya la, fre se se biene me, apre versyon sa ki tap fe aktualite. Gon lot versyon nan dosye. E fwa sa, se le gran gari Pien Pauli Charles. <laughs> ki eksplike efektiveman reynyon an te fet. Me sak fe zepete nan reynyon ki pral fe Louis Abinader pral depote haisyen. Kon sa. 10 000 par semaine, c'est question canal qui t'a parlé. Dossier canal ça, chaque fois Abinader dormi, il révèle, ouch, il passe mauvais mois. D'loa pas négocier, il pas, négocie, pas d'accord pour Aïssier utiliser dans D'loa pour lui faire manger la caillot. C'est lui qui supposait faire manger seulement. Ebi l palan seman vek minis nan, kesyon kanal sa, gade koman nou ka jere sa paske li deranjem. Ne konya la, Dominik di vibral di abinade, mè, kèsk ki spas? Eske kote kanal ap konstuya se te Dominike? Eske goun espas kire le wana met ki sou te Dominike? Kèl frekansite? Nou nan doan nou bon fè kanal? E se sa ki pran la koz, freze se biene me, reynyon an fini tèt an ba an kèd poasan. Soti, abina de soti, les Etats-Unis d'Amérique. Rentre la Kali, la tout pran desisyon deporte a isye pa pile pa pakèt. Bon, konya la, balanse tout de dosye yo, ki eski verite, ki eski manti, freze se biene me, an te degari piè kwa le chal. Pendant un conseil qui t'est fait rapidement, mm -hmm. Dominique t'est manqué à Binader. Des gars quand le dit à binader, Pour qui ça, pour qui ça Qui doit apprendre pour fait sans nous faire ça nous-mêmes, Haïtiens Que nous-mêmes nous, nous décidons pas faire. Ça veut dire Abinader ah, Binader pour... apprendre pour résoudre le problème canal là. Ça ah, veut dire camper canal là, là boucher canal là. Et Dominique frappe très fort. Ah bon, c'est pour ça qui fait que vous allez déporter les Haïtiens et puis Volta lui-même, livrer un rendre <laughs> Abinader service, fermer le canal c'est ça? Et je suis heureux de ah, eh pouvoir quoi. expliquer la okay. position de Dominique mm -hmm. au peuple Haïtien. Le okay. canal là, il dit Abinader, ah, pas de monde qui a pris le canal là et Abinader voulait que vous réglez le problème du canal là. le problème du canal c'est fermé c'est couper de l'eau, c'est quitter la République dominicaine, utiliser toute l'eau. Maintenant, si les membres du CPT, mm -hmm. ceux qui sont au pouvoir veulent bien mm -hmm. toucher à la question du canal, il mm -hmm. y a besoin d'un zone graine. Mon cher Lavré, sur Allemagne, une question canal, national, tant ou international, a pleuvé. Clé sur ça. Reprends pour nous, gars. reprends pour nous. Pendant un conseil qui était fait rapidement. Mm -hmm. Dominique, tu es manqué à binader, des gars, quand le dit à Abinader, mm -hmm. qui doit demander pour une faire ça nous-mêmes haïtiens, mm -hmm. que nous-mêmes nous, nous décidons pas faire. Ça veut dire que mm Abinader -hmm. a demandé pour résoudre le problème Canal là. Et Dominique frappe très fort. Et je suis heureux de pouvoir expliquer la position de Dominique au peuple haïtien. Canal là, il dit Abinader. A gen moun kapman yon kanal la, ya bilade voulè kè yon reklè problem kanal la. Metan si la moun du CPT, sè ki son ton pouvoi, vèl biyen mm -hmm. touche a la kèsyon du kanal yap jwen a zo granyo. <laughs> <laughs> Ko zè yon mèlanjè pe pa yisyen? Map kè lè ansem avè kou kèsyon kanal sa se pon ti dosye ki piti. E kelke swa dirijen haisyen ki ta almonte komplo pou fe la Republik Dominikene plezi pou pou mou desisyon kont sitwayen an wana met yo ap pase sou zantrail. Se vre jusqu apresan, frese se bieneme, gouvernement pou ko jam pose yo aksyon konkre nan departement nou desi. Se ton son ton apre se vwa rapor kantite aisyen ki pak a manje. Sa pral geye anviron 3 mwa. Depuy, premier minis Gary Connie li te akompanyen ansema vek Dominique Dupuy, yo ta ale nan wana met. Li te vizite kanan la, li pren de dokuman. Yo dokuman nan me, Wydlin Pierre Potpawol kanan la, Yon dokumen nan me Pastor Moïse ki se kodonate komite kanal la. Bien ke jusqu'a prezant nan mande dokumen an tou de. Paske pou nou fose, pou nou exige, pou nou aktive nan moun da gouvenman. Fok nou ge dokumen fanou, wè, kisa ke yo te baye? Kisa ke te di nan dokumen? Kisa ke fe jusqu'a prezant yo pe ko jom ateri? Yo pou ko jom pou ze yon aksyon. Yo pou ko jom al kote peyizan yo pou travay an samak yo. Mda kon an patobris ge esekurite. Mda kon an departman la tibonit li difisil. Men si nan departman nou des, peyizan kapap travay la te, kote haisyen ap mouri grangou, preske 6 milyon haisyen. Sou 12 milyon, touve yon an esekurite alimenter. E mi frape nan departman sa, mette kanal, bay peyizan mwayen pou ke li kapap fejade, pou ge manje an kantite, pou bay lot kote ki pa ka fe manje yo, pandan ke nan batay pou ke nou rezout problem e sekurite ya, pou manje kapap travesi. M konprenn ge gwa kou politik kap jere. Me, kel ke swa jon virel, yon aisyen ki pren posisyon, yon kwenyon kanal, kont la Republik Dominikèn, kelke sou Haitien, ki reme Haiti, yap kan pe de sa. E gade bien, malgre tout de zon a riel an ritap fe nan peyi d'Haïti, le joul te pronose sou tribune nasyo zini, Haiti ge dwa pou fe kanal, bie ke l el retounel pat jambay materyel, me gade, ki l obi ki te fet nan peyi d'Haïti kom ayot al resevoal. Tout moun tap di, al bien pale, al bien pale, ok, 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 el fon kou. Bek el pat pozo ken aksyon Bek el temare komplo ansama vek Louis Abinader Anba anba pou bloke fontye Sou pretext depi Aisyen pa joun manje la Pkanpe kanal la Krek Tibet Nou ka gran gou men pa saf Si Ariel Henry saf Tout pepe Aisyen pa saf Si politisyen nou yo visye Yo se cheman jate sandi mensi Yo pa kake me gran gou Tout kote orive yo ap van Aiti Yo ap van pepla Yo ap trahi populasyon Me peyizan pa ge sentiman sa Il était pensé que Gregou était pété fiel nous. Il était pensé qu'on faire bac. Il était pensé frère c'est frères et bien-aimés nous pas dû résister. Trois mois, quatre mois, cinq mois, KPK canal qu'il y a a supporté supporter et puis mes canals la journée d'aujourd'hui. Et bien, il y en a maintenant qui rachètent ton bain dans la rivière. Si on avait aurait qu'on allait là la paix ici, c'est pas paysan que pas de mais... Ce n'est pas ti machin nan pas de résister et d'ailleurs ti machin nan victime en République Dominicaine yo bouler business li yo volé tout à fait Ce n'est pas yo même qui, mais, plus, les qui, qui les années, pas de résister mais c'est plutôt dirigeants vicieux qui yo qui pas de ka peuple haïtien qui voulait faire la République Dominicaine plaisir yo passé yo racher barrière n'est pas de paysan yo dirigeants yo vicieux mais peuple haïtien Li se moun ki gen dignite. Koun ya la pep aisyen, apre yon pa wòl kon sa. Si gouvernement seryot ou bon, se pou mwè yo koman se pose aksyon nan departement nan des. Ge tou wak anal kap konstiwi. Se pote soutye bay pe izan yo. Ge moun kap travay la te. Ge mwak ale ki deside te ki mwak anal la fok li plante. Goun bon paket moun yo ap depote jounen jodi ya Ki rejouen mou akale Malgre pe pa isi l nan brizo Moun yo di kon sa Yo pap kampe yo ap travay la te Pale a se youn Fe diskisyon politik Se youn men se pose aksyon an Se li menm ki maman koze ya frezi se Si Goun ekip Ki vi ni ki djou kon sa Se kesyon kandidati Goun lot klan ki di se kesyon kanal, kom kesyon kandida ti ya, li kapap brantan, me si vreman se kesyon kanal, kesyon plante la te, sa pa ge fek la dan. Sa pa ge retetan, paske te ala dlo ala, me kounya la ki supo l'eta haisyen. Gouvernement pou m'byen di, pote bay peyizan, pou pemet li jwen grin, pou pemet li jwen bon jan, an gre, jwen materyel pou l'rabou relate, pou l'koupe diri, etc. Sa yo ekstremement important. Paske m'abdak kon ansan makou, fason nou te kon travay ak bout zon, nan nou pa ka kontine travay kon sa. Gan pil moun yo ap depote soti an Republik Dominiken, se te yo tap travay. Si on rentrez dans le pays d'Haïti, dans le département nord-est, c'est bien créer des moyens, guetter l'État, mettre des moyens pour le travail, des moyens pour le travail. C'est là qu'on n'a quitté quitter les paroles, passer à l'action. C'est là qu'on le comprendre vraiment si on travail pour le pays d'Haïti. Faire déclaration, déclarations, peut des c'est bien. Mais action pour changer la situation, c'est ça que nous besoin. Nous avons besoin d'action pour changer la situation pour la République dominicaine. Chaque fois que y a une élection, il faut que les Haïtiens ne de soient pas devant comme choix de la bataille. Nous avons besoin de changer situation pour que les Haïtiens ne mangent pas, pour qu'ils ne pas prendre comme petit grand goût, comme petit souffri. C'est vrai qu'ils ont levé le travail dans des conditions difficiles. Men yo pa saf pou sa nou, se gran gou yo gran gou. Diferent de dirijan Haitien yo, ka vole nan tet peyi ya, men yo stil saf pepe Haitien, yo vle tout pou kote yo, ki te mele yo ansam avek pep. Nasyon an gran gou. Li vle travay. Li ge kouraj pou l travay. An pil nan Haitien ki kouri ki te peyi da Haiti, se a koz otorite, minister l'agrikiltyou pa an kadre peyizan.

Mè ki aksyon nou pral pose Nan se tout dokumen nan men nou deja Ki aksyon nou pral pose pou nan kadre moun sa Poun refoure ou nan plante la te Ankon Pou yo kapap vive Pou yo ret lakayo Se sa ki ekstremement important Fransese so biene mè ki te montre ou yon video Pou na non. yon... mm -hmm. nan bo akale nan prison Se pati travay kap fet non Sa se yon Sa se yon chante yon E ken ap montre nan travay E kap fet la <coughs> Mm -hmm. E net travay baka leyan, e wadlen pite terapi, pi se mi se sa w nan wè ki devan. E pi yo gwen yo ful depote, e ki ley mm -hmm. do yo, e ki avek yo, ful imigran, e ki avek yo ki kompren. Alors sitou imigran ki tap travay nan agrikultu, E ki tap travay la ten Republik Dominiken E ki okouan de travay za Anpil nan yo debake la Deja sa se yon ki la Men goun travay ke nou we la Son chema Gade pou we Moun yo soti Republik Dominiken Yo tap travay ten Yo jos apren goun travay kap fet nan espasa Yo debake vin travay Men kounya la Koman nou pral ankadre yo Paske pou yo travay la yo bezon manje Imediat man yo met gren nan batel Yo pap toujoun manje pou yo manje Ou dako ansan ma fem? Fò gen bagay pou souten yo an attendan sa bon. Se sa ki important. Ki tre bel, ki tre ativan. E nou pralman dou eksplikasyon de travay sa ou fè a ki sa le. Nou kawen, nou bon ti galon. Ti goutèy. Uh -huh. Tet an ba ou mi tet kanpe? Tet kanpe, plen lo, de lò. E si nap gade ben apre, sa sou ti galon ki plen e e -tete tete tete de lò. E pi kap mouye sol la. kap mwenye sol la, talen nou pal pale, nap pale de tout bagay, apre, sa souwen, sa se yon ti galon, plen de lo, epi kap mwenye sol la, a di sa ou, sa se yon de plat bon, se bel aktivite, son bel aktivite ki la, e nou pal man di yo plesifikasyon, ki sa ki an preparasyon nan plat bon za ou, ki sa ya fe, mwen vaste yon, yon vaste spas nan, ki fin laboure, e pwiske dezyem charyag etan fet, dezyem charyag etan fet, E mètnen, n ap gade ki sa souvi non, a e, ki jan ke yo ap avanse avèk travajan. Mè nou obseve epite terapi ki la, e li akopanyen avèk yo depote la. De Mè tout espas la se imigran, nou kan wè yo, espas la pe gòd ap travaj, yo kontinye ap travaj, yo kontinye ap travaj. Bon bagay. Jel ap gade <coughs> la. Jalè, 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 jalè. Ok. Bo ap ap chè. Eh, Pite te ap yi vin di moun yon nou e travay ka fèt lan. Travay sa. Travay wap fèt la. Se ki sa li mou akopanyè de. Se son de black man pou fès. Se mi gal ave di nou ap fès emasyo. Mm -hmm. E pi le yo yi ven nan o nivou de eee euh, de 3 cm mm -hmm. napè dekouv yo. Men ti galon sa yo gen lona de yo pou kembe te afwè. Yeah. Pou kembe imidite. Ya yeah, pou kembe imidite. Bon bagay. Pou lò kap ap b Donk apre sa nou pral fè yon tito nel nan ou tè sa bouk yo. Jis pou sou lè la patraji yo. Tè pou sou pepinyè ou fè la? Oui, pepinyè mè, oui. Sou pepinyè. A vè di apre nou pral fè transplantasyon yo. Mè ki san gen ta seleksyonè deja? Seleksyonè, piment dou, piment piqué. Donc konya la nou pral fè chou. Ou baga de gamè an nou, epitè? Oui, apre sa nou pral fè transplantasyon yo. Eske se mè sa ou gen yo deja? Nou pou gen yo, se mè sa pli souvan. Ou, apre kèk sache? M ap tout di, just for a community akons a fo yo, si yo al le kol to yo menm kote yo a yo a fo yo, menm moun kap pale de trabalan moun ki akons non se de bay scientific. Mm -hmm. Aye di menm mm -hmm. si m responsable logistik, si yo menm al le kol yo responsab logistik, mm -hmm. di responsable logistik, ape di, lokal pou depote yo domi se mwen kalde yo nan l'eglis. Goup wap te yo zem ekle ve yo la krem yon me mali man. Ou goun depote mwen koutou la, la pou ka konfibye sou adja. Si sou adja se vide. Kome zaye? Salè la pres. E les imigrate bin, e mèche Peter Terapi, ou mèche Pierre, ou yon mèche son depote. Oui, alors avote. Salè di lou, se vwèman verite, pasè lojman se sou kote li. Se nèk chèche yon kote pou nou? A tem jenéral, wè lè yon na pwison, wè kale. Mh mh. Bwakale nan brison? Nan brison man deliberasyon pasye Pite baka fè tout pou kol Ya poden bwakale nan brison pite vwèman apède Ok oui. Fò nan bwakale nan brison wòd lè lage mpou kol Lavek ti mè se ka, kapè karyo e Mache moutè de san Kol wè chef li wè tire kol Lè lage sel mwèm avek debote si non, yon dan Si twa solda nan wòd yon nan brison Lè lè son nan wèndè late yon nan brison Eske lòt moun profete histwayo Eske yon pat toujou kambe travay la Bon mè mèm moun profete histway de l'umanite antropolog, akeolog. Depi di aswa akone se avek nek sot la, la foksyon ne san kontrol, mwen men mbala den. Pi te terapi pa mbala den akon. Dako. Mm -hmm. Ay di si yo pa vwe materyel, si yo gen edwe, on ed, on ed, ed, ed. Par exemple, mbezon bonj a telefon, mbezon mm -hmm. on drone, pou mkontrole espas la. Mm -hmm. Ay pa mwen gebal moutre, mwen mkontre li mwen fwe tout bay sa ou depi yon kateve kakos. Mkan maneve tout materyel. Mgo go emisyon fwe nan radyo an amet la? Mwen fwe mbase nan tout progan, mwen fwe tout radyo an an tout bay sa ou. Avle Ejizibleman eh, mwen gen eh, moun zali man la oui, pa oui, oui, Efectiveman, mwen te pa lantre la Frèm, mwen mm -hmm. sonje mwen te gen chansi fè yon interview avon Mwen pa toure vizaj mwen flè kon sa Sak pase la Sak pase, nan fè malou gen Sak pase mwen lè flè la Ok, mwen si mwen biye kontè pou kestyon mwen frè Mwen mm -hmm. ap salye tout les imigran Mwen ap salye tout les responsabilité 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 Fwe mte padam leve, so ame kredi mse tim kon demanjezon, kon katos palde demanjezon, ame de, de manjezo, okay. se grate. Mwen mm -hmm. la ponte, mm -hmm. but ye mwade, apwe, wap wakali, mwen mse wap mwete devan akwa vitè. Fote mm -hmm. le, komprime, i pa ban mwen. Sa vini arve, i ren kont, i vini anflè kon sa. But nan maten, vini ban mwen avwè di. Men jiska prezèm nan mwen, on edon support, pou jisn solisyonè mwen l'okital bon, mwen, pite ah, ah, te garbi. Mwen te kon kon sa dejan? Non. Mwen te kon kon sa dejan? Ay di sepon ou vin chot sen domeng lan Ou vin nan espasyon lan Ou vin kwa sa Mwen gen pil ton tapte a ote sen domeng Non dezen Dez Dezen gen sen domeng Ok Depi ou premye malade ki devine nan preske Mwen gen materyal terapi Mwen gen materyal terapi Ay di Tout sa ou, tout sa mwande Ni jaspo anise se yon bagan mwepon mwen Wot len di menm E apen ti manje, ti blo, ti ragot Mwen mwengay sa w mbadan paye ti baye te Mbap in de ti manje, ti manje, ti blo, ti baye la Mwen mdè w pou mwen sosya Ou pli pe se mbaga yi de baz De baz, de baz, pwazen mwen ekipe La veni pou mwen gen zouti, agrikiltu E yon teknisyan yi kol mwen mba fe Mwa le bi loun Mbe zon tablo yi pa dat Mwande e san sak sa Pwam fwon baz de sekirite devan Yon pa anbay Sel mwen yap mwande di blo, mwande di wui Mwen banan bay sa ou depye nan ma etlom lan tiwi. Mwen bwese, sa sak sab la ou bwese laptop ap sekirizo, mwen konen gen, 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 mwen bwese, gen, gen, helikopter ki kon ap sekirila, gen ap yo. Non, mwen bwese, se pan waketsyon de helikopter de bay, mwen mwen man kade 2014, mwen mm. responsable logistik pou dwe patman, gandas, mwen fè crash gun, Delta 47, defans nasyonal. Atak yo pat pa fosèm an terest. Sak sab la, se di yo, atak terest. Ame, bo si yo ban de terest, ame, aye yo yon not, ki sak pase gen kèk posesis direk avèk volim de droum nan map kagen kontrol yo e pa moun ki bal moutou a manivre yo. Ok. A iti manivre, depi 30 an mwen fè bay sa ou de yam, mwen otopsi de gen anko, akade mwen katon. Ok, enteresan, pwiske nou wè vizanj de ya, apople, eske nou bal avè l'hobital? Mwen gen yon doktor ki responsab imigran yo. Gon premye imigran lakè preske moun yon nou bal swen, mwen fè terapi pou li tout bay. Mwen di pou yo ban moun motel la pou mwen et devan, pou lè moun yo gen jò de doule de bay Nou bal swen jisken si yo pou kopye yi dokte ya. Mem medikaman, e pa mem swen tretman nou. Faye gen pose si de diagnostic ma kompani yi dokte ya nan sistem la pati m fè fizyoterapi m gen domen sertifik la dinan men. Mm -hmm. A yi si m nan ekip, lak moun ki nan ekip yo yo pa fè la sians. Mwen fè la sians. Fom gen valem si m bagye valem ke m weti yo kon mal namit an moun ki fè la sians. A wak wan. A yi di la fok yo bayi mwa yen si yo vwe yon kob pou misye. Awek jounalista ou men mou ka responsabli, afe bay yeah. pou malad lo. Ape materyel ato yo voye lo ap kon epitet e api apsebi ak tel bagay. Mbana pou diri pou alu. Si banan dey se ka responsabli sa. Mbana afe bay diri pou alu, ou nete metretmen diri pou alu, li sa e nivou. Mwen <laughs> <A> mnivou <Mbem laughs> pav nan <c> se materyel, <laughs> avek ekipaj, edikasyon, logistik. Mwen mwen logistik si yon negal, lekol vokoun sa ki logistik. Ok, ok. Ya yeah. komande yeah, yeah. mashpoud e... Komo Bwakale ye? Jodi a te di apre na tribunal. Jifpa. Na tribunal la blok. Jodi a la m apa aranje tout posesin. M ap kite tout ekip fin travay. Tout travay yo ap travay. La, la led okay. okay. de solide blok Bwakale. Ok, apre sa, konye a la mwe mbral pou an moto. Ok, si m da bez an moto la m da di wadlen ba m ou mil gout pou m fwe vyo yi retoune nan vila pou m re glombaye pou Bwakale m ba bwen. <laughs> telefon ba gale nan mo Ou gen telefon ba ou Ebe mba, a yi di mba nan ekip la Fony a sim kapi an fas mal batay Avek lot kama an fas sou kon ya Le pi de te a vi pa la ou men Mwa chachon le pi de te <inaudible> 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 non, non, a dou a reposou kaka an fas Non mba ne kaya ou Nes pastan li pare pou jardin Li pare pou fè Et pou mette manje Li pare pou esevo a plant Li pare pou esevo a semen Se sa ki la en realite sa Son kanal sekonde Babliye, men kanal yo gen masak, medan monsil, okay. se okay. yon jardin ki a apratikman 10 a 12 met de kanal la. De trajito kanal la, kote dlo a pase pou alifirye. Sa ve di ki ne pot pop, e yo kapab itilize, lage dlo nan kanal za, epi la fe yon te ya, epi nou genye, genye kanal transversal yo, kote ki ki konekte nan kanal sa ki na mm. pase la, ki na fore la Bon bah, pour ouais. aller dans un canal transversal, automatiquement le loi a passé là, eh bien, à travers le canal transversal. Monsieur, attends, mais quand tes canal là et ne peuvent pas ici, tout près de l'eau, ils vont et puis ils vont garder le mot sauté ça, pour nous bailler un l'autre pays, mettre béton sous lui. Monsieur, il Moi, faut pas que les dirigeants ou, nous au tête en bas pour nous consacrer que nous avons c'est ces pour, pour, pas ici. Franchement. Me kon ton kanal pa se gadan te ki kafe manje Pi pou m bay li pou yo mette beton sou li <tout> A la traka papa Le koze son boku eh. <tout>, Tout te a apjoun glou Tout te a apjoun imidite Se sa Se sa kesyon e Sa se yo kanal tenziye sal Kanal tenziye sal Bon ba gay Sa se divers imigran Mwen yo pa kapi travay Mwen yo pa sisman travay Donk genyon volante manifest lakay moun yo, moun yo determine, donk nou menm ki la nou oblije gade ki kote ki sa ki inspire moun yo, ki sa ki motive moun yo, e pou yo entre nan aktivite sa yo an regalite. Donk wal fèt se si, pala avèk yo, e si yo trouve lè nèsesèr. ti travay pitin. Kwa mwen sante ae? Mwen nou travay zalotan e apil mwen da e mwen konen kon se. Ki sa rev nou ye? Ki sa e determinasyon sa ae pou nou kapap prejade jodze la? Mwen chere son reyel plezi pou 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 lide ou men nan mi pale lide lide A senti yon respi yon ki yon no ka. Pwije malere yon. No. Li dek ak panse pou peyi ya pou malere pou peyi zan. Bon bagay. La fe alam mwè. Pi devan malere ka respi yon ti le. Senti bo kan men. Mm -hmm. Ti sa kwen pou tet mwen la. Ndi bo mapay si pom. Mm -hmm. Jusko bou. Klen. A yon de basou sa. Jusko bou nap travay. Ebye, fre se so se biene vme. <laughs> Jou magay la e la. Sonek pato bris kampe. Si toutfwa yon souven ap di ou politik la se poto prins li chita, gen plizye fason yon manje man yon kamen. E, Pastor Moïse mbakache di ou, misi reflech anpil son gros stratej. E jen maga yon e la, jen kem tap eksplike ou gen de posibilite, swa nou yon chwazi mande lot padon, epi nou refe peyi nou, ou bie se kout zam ki mari, gon lot posibilite. Yon toujou fè nou komprenn ke politik la se Port-au-Prince lichita. Sou pa Port-au-Prince pa gen fèt pa gen kèsyon pran pou vwa men. Ki sak fè Port-au-Prince? Se nef lot departman yo. Se nef lot departman yo ki fè Port-au-Prince kareman. Si Port-au-Prince, pou mbyen di, si departman lwes la, empèche nef depatman yo fonksyonese, koupe relasyon an, nan dirije tet li. Nan chak departman kon gouverne kareman, sak antre ya 80% ret nan depatman, 20% al pato pres. 20% al pato pres. Grandos devlope, sud devlope, nip devlope, sudes devlope. Lo travesse nan nan, nan, Nord-est, nord-ouest. Pase pran plato sentral, plus la Timonit. Le chak departement sa yo, populasyon wak an pe o di, fok zon sa a devlope, fok gen la sekurite kareman. Kame te done yo, Toujou apdou, politik la se patopres, ne glate met fin elu nan departeman, l tout pa arete la se patopres, li vin nan vorle, li vin nan fet tout viezak malonet nou tou feme, rete patopres. Degajo, emie. ou met rete vorle nan patopres? So. Me departeman feme. Departeman feme. Se si jounen joun diya, yon pap mande padon, e yon pap chanje. Nou pa vle rentre nan logik ma rekout zam nan. Se chak departeman kampewi. Oui. Se chak departement kon gouverne la dan, pou korespondan seman vek volen apoto prenswi, ou ta pou ek oze. Sud la bloke pou kont li, non kanpe pou kont li, e eh mi lwes la nan mi tan, kon ya di msak pral pase, non. Non ap avanse, se pa divizyon matmete, yon sel komi, yon sel green departement, pa ka bloke dis departement. Pendan tout dezod ap fet nan Port-au-Prince, la jan ap soti Wanamit la vinjouen Port-au-Prince. La jan ap soti Belader rentre Port-au-Prince. La jan ap soti Latibonit rentre Port-au-Prince. Sa pa fe sens, epi pa kage stabilite. Tout batay kap ka fet Port-au-Prince se pou kontrole ti sak genan kes leta. Se pa pou multipli el. Port-au-Prince pa ptravay, se lot departemen yo kap travay anrichi Port-au-Prince. Angre se patopres, bay politisyen biye dormi, biye pase. Epi peyizan kap travay la lage pou kont li. Moun nan wana met, moun ki nan kat kwen fontien, kap travese alach teren Republik Dominiken, si yo frape men moun bon lopital pa gen nan espas, Haiti a pou yo pran soin. Se pou la jen rete nan departement, pou devlope departement kareman. Ou ta pwesi moun nan patopres pa tap leve piye yo. Le otan de nou ap bin pase, moun nan nou ap di, ha ha, la ka iman gen elektrisite, oui, wi. pa gen fatra. Pa gen fatra, chak komyun gade nou, bo a wout la, tout moun gen poubel. Chak lindzi yo pase yo pren fatra. Kesyon kouran, oh oh, nou domine leve nan kouran. Internet, gen internet nan nan monshe, gen internet nan nan des. Oh oh, tout kato pase, gen kouran, kesyon... lan ptet gri dap balen, magay kon sa pa avan nan konan blok pam nan. Ou im li men balen, lem deside rele, rele espri yo, pweboul. L'ekol, nou mouche l'ekol ap foksyone, championa ge championa, chakane ge konkou, wosamzou la, touti si mounan l'ekol. Ti a isyap soti nan peyida iti al patisipe, nan gran konkou internasyonal ki kontel soti, nan sudwi, nan jeremi, a ah, platon sentral ti pitit sa soti. El wè s'la li mèm. Y ap fè poupou. Y ap fè politik sal. Y ap fè komplo divize pou renyè. Y ou nap touye lòt. Y ou nap mare komplo sou lòt ou kite ou nan, nan tentenyan. Ponantan sa apè païsien. Sud la, la prezante bel bagay li gen la kae li. Nou aranje nou pou pou, pou a fonksyonè. Nou batay pou gen yon aéroport internasyonal. Bim la, tourisa ap rentre kite me lò a poto prins ki sal. Se sa ou pou fèt. Sin ba desi de rentre nan logik, kout zaman san mak yo. Yo papman de padon, pa gen rekonciliasyon, se bloke departman pa departman pou nou retire pe ya nan salye la. Devlopme departman par departman kle. Gen pastè Moïse li menm kap frape sankanpe nan kesyon agrikiltu. Genye Haiti Synthèse Media, e bien se li menm fraze se bien eme ki permette ke nou jwen videyo sa, kè diya ave ou frepamwe. Pasteur Moïse Cap Frappé. Bonjour à gens qui nous suivent et nous suivent ah. sur les médias. Ça c'est usine, production, distribution. Aïdi Rika Péka. Les <laughs> La concerts sont beaucoup. Mm -hmm. Parlez avec nous garçons, ça va passer. Je suis toujours dit là, c'est toujours <laughs> <bien> avec <laughs> plaisir. Allez, plus fort. Je suis très content que nous sommes là ensemble avec vous pour nous permettre de vous vivre et comment l'activité a marché au niveau des... kapeka ou nivou de plen e ba ma i ba ou. Mm -hmm. Dok, jak en ap gade la, nou es yon izin mm -hmm. e, prepare pou ke yo fe e, diri kapeka la den. Dok, se pres fome e, diri a, diri a soti e nan e, jader, yo e, vinyen sa so la ven l'espas la e yo sesil e, pou yo mm -hmm. kapab metil an den moulen yi e, kapeka. Dok, e, mwen te kwa ki yi e, sason une initiative et ceci si tout le monde qui t'a supporté le canal là capable a pas ça et c'est une belle initiative qui est liée donc et si qu'un map du canal pas de campé canal de campé. Et pas campé il va seulement rester dans le slogan une fois que nous entrons mais nous avons de la bataille là pour que ça qu'il nous qu a fait il a pas brisé au bénéfice paysan donc d'accord bon bah là on a besoin de petits agneaux et boutiques agricoles la besoin banque agricole mm -hmm. N ap bezen de materyel agrikon mm -hmm. pou kou gen sa ou pou eski nan plen la. Pou kou gen sa ou, eski nan prete pou emilyansyon nan mesebe meni. Non, bagen bagay kon sa pias. Yes. Poun kapap fe kanalize masak, pou nou ve gen diri sa ou la. Mwen mm pase -hmm. ke si pat gen kanalize masak, kanal kavika sa, kanal de dinite sa. A tap gen sa. Men azil ta travay. <laughs> Men rezil ta travay, imajin nou pe pa yisyen. Travay sa so ap fet nan tout dis departement. Kesyon gran gwa, bagay kon sa ou elimine lou. Sa a okila, se nan mweske si mwa, oui. Wi. <laughs> se nan mweske si mwa. Defwa mwou paket bagay ap pase nan peyi da iti, se letan el kap kalen nou, se bondje nan sel la kap kalen nou. Ase, defwa bondje rete l diket, men. pou ki sa mwoun sa ou gen sevel. La ou wese pateya, Me se moun yok pa ka reflechi. Ou bi reflechi yo ap reflechi pou mezi poch yo, mezi fami yo. Le yo pale de peyi pov, sa pa gen pou wey ansama vek tek pa ka fe manje. Non me se l'espri moun yok ki pov vreze se. L'espri yo koron pi nan denye nivou. Sa pa bran en nan non. Li pa bran sek an, li pa bran dizan non. Li pa bran si mwa non pe pa yi sen pou tout diri sa ou la. Atch, e la vi sa ou.

Peyi ya bezwen pou pitit li rete, men priorete se travay. Se devlope bon jan strategi, lot moun peyi yo avansi. Abinade kap fet ou sa, se seveli gen menm javou. Sak pa se ki fò pa ka travay pou lakayou. A ve di ou obligé rentre nan l'Etat, selman sa so wè se vole, pi lò vole l'ajan, ou telman gen l'rapid ou vin sispek, ou pa ka travay nan peyi da iti avè, lè son lot kote pou al depanse lè. E jounen joun di, ya rezon ki fò wè, anpil dirijan pa ka pren desisyon konta Abinader. Se paske yon gen intere replik dominiken wè. Yon pa ka pren desisyon kont ni tou, yon pa ka supliye dirijan pou l'konsidere haisyen yon. Yon pa ka fè ni ou ni lot, nou senselman rete. <coughs> e malgre tout so wè, Louis Abinader ap fè haisyen. Ou pa toujou wè se ti kado yo ap bali, kombye fòre la Republik Dominikèn baye wè ti kado? Sou san a isyen yo wè, yo ap achete figi baye ti kado. <laughs> Ou kon se konsa konsa nan? Se pou fè tan pase, e kado yo baye la, se ba kè yabinade ka achete lè, yo e achete lè e e po 10-15 wè, me yo ap depose gwo l'ajan la pou baye yabinade yon kado kè yi pa mèm bezon mèm, sal pral favel. I gen kote pou l'metel? Non, sal pral favel pe ba isyen. <laughs> Yo deponse gro l'ajan pou baye kado a, se jist pou kapab achte figi. Jan moun yo kondi a yo ap chèche relasyon. Men moun apatman deyo kado, komye fwa li mèmi kondi depanse l'ajan baye yo kado. Non! Yo pata ka azade yo ap netwaye goj yo ton kado tou, paske yo pèmèt la Republik Dominikèn sef, plus ou mwen, pou yo vin investi. E men kounya la se kado pou baye yo pou remesye yo. Mais ça passe qu'il ne faut pas qu'à faire la caillou. Dominique, dans n'importe de pays, il le gardé comment le pays a fonctionné. Il a la caillou. Il a développé la caillou. Mais dirigeants ici, il a fait une belle bagaille. Il a fait l'autre monde. C'est volé, il a volé dans la caillou pour venir acheter dans l'autre pays. Mais ce n'est pas pour développer la caillou, pas haïtien. Mesdames, mademoiselles et messieurs, qui t'aime dire, bienvenue dans nous pour journée aujourd'hui. C'est le week-end de la production. Aïe aïe Pour faire tout ce formation au Japon... on a volé comme ça Mais tiki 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 le rouge là ah. Mais ça pas ça fait caméra maintenant, mais il va me tomber Mem sou te de mi rak ap fet sankan pege kamera a man gen ki bodi si yo pa jam tombe yo menm. Moun ki de kamera l toujwa ap vire kamera tout kote pou l mette fokus la sou yo. Yo pa jam tombe pepa isi. <laughs> ok si wap ap mache sou yo, bi yo fokus de kamera. A daye, kak chan moun yap tombe pi gade moun kap filme ya. Yo am dobe nan non, non. menm. A mas se. Aye aye aye. Eke dik dik dik. Ebe. Ebe. Ayayay, kekeke, kekeke E pou ki san ap kebe la, kit el flombe E tombe mm. Mm. On, on, bon, yate, ya. ou pou el flombe On bon sit ap yate, pou la yon ap tombe Pou yon pa telman tro frape, pou yon glisse A la trakabou la vek a ite. La ou do levonjil la douz? Levonjil la douz, wè, wè pa isye. Oh, oh, chayi sote sou tèt, li tombe sou zepol, mèdam matponsel zè bèsyè. Hey, alab, lwa montel. Ogou, oy, sechou al batay mou, wè, alab. E yi kaze, e yi rui doti nek. Yo, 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 yo Sa ki pase, papa? Ya yeah, yo, yi plonje pou yo astasine yi ganson. Yeah, sa ki pase, depi lo a monte, lo a fe moun baka pale klen. Ya yi asasine yi gason, wii. Wou ki sa yon tap asasine yi gason anmen? Lwa papa lèk lè, ti bebe lalale, o o. E yon vre yon plonze pou yi asasine yi swal, epi yon kade wè, yon yi yon vre epi yon yi ba yi swal yi pase, apre sa yi mande kote yi yara. Yon fin ba yi yi gason pase mdede, apre sa yon yi di kote yi yara. Anje! Yo fin nou ver ikoudbe veni pou yo yon ver ikoudbe sou yi Arab yon gen yazan ki depoze tout kote ap bay yazan pou yo tou yon Arab yon gen yi Arab ki ap motive yon gifilip Ayayay! Mab kade yi gason yon konson yon menmen yon yon ete nan yi grandos fe yi grandos, te yi pote o prensi mez ami Ay! Ou agen las? Ou baka fel vini? Yon gason gen yon tout yi koze yon sou liri pa kan yon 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 Yaka yive yi gaso, so. <laughs> se pou lwa pran li, lwa kon pran moun wè. Wi. Mwen kon wè lwa lè chèche moun. Lwa bò kò deson lè chèche lè pou lè vin bò do brez, malat raka.

Mwen kontine lè la, ya ou be batè lè akampè la? Ha? Sè ble son bagay nan konfiyans de brech? I batè y konfiyans de brech? Ki lè revolisyon mwen koman si? Revolisyon e, a yon touti bon y konsyans, si fè y koze, y gifili pa ka fè revolisyon san y men. Mwen dat nou anonsi revolisyon di man, e? Nou, y touti pou mette nan y men, an y pat, te pa y sa y gifili, y gifili... A ve di se, se lwa kan pale konsan? He, he, he! He, he, he! Non, vamge lwa. Lo a montem tout apri. Man, man vou montem pou mwen koman ma piye. Montem chéri, dom laj. Montem chita boubou. Ki sa pou mwen fè pou lo a montem? Nan be se lo a montem. Sim pa ka montel lo a, se pou lo a montem. Man bab jwendo lo a pou mwen gripe me. Sim de jwani de jwami tab gripe don. Kla. Ah, ah, kim yalè mwen mèm? Man vle lo a montem. Montem boubou. Mwen gen pou asou mwen cheri fè sov lè monte. Monte tout nan tèt mwen desan nan do de wet pi. Ay bobo. Ah, e bi pou mwen lo a, monte mwen. E bi pou mwen vin la mwen di, i pe pa isyen, i koma nou ye. Bi, i la evo, i lisyon, i defi. Ah, lo a sata pou mwen. Mwen mwen bolaka e pam. Le mwen mwen gen lo a pe pa isyen. Ma kon si se, kat si te seremo ni pou mwen fe pou mwen elwa al boko ka fel. Bon, sa se yon. Me bon la kaypam. Le moun gen elwa gon janje yo soti. Mwen kon wè lwa moun vin chèche. Mwen vin chèche. Mwen kon wè lwa vin chèche moun l'ekol. Nan l'ekol kote mde. Mwen mwen lwa vin chèche moun nan l'eglis. Ah, mwen mwen wè. Mwen mwen. Mwen mwen lwa kaj chèche moun nan mwache. Mpa jan mta di api mte mte yi, bon lo a sa ou ka diferan, bon kom tout bagay pato prez diferan par rapport a province. Ok? Men si se fwese sebyene men lòtande lo a sa pou konjoun. Ou a mwena se kou ou senti goun bagay ki nan li, ki pa normal. Mwou gade ou we ven mwena, kom si ko ap tremble, mwena vi nlou mwena goun pwisan sou li, Mem baka kopren koman lwa sa afe, afe yi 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 yi. Li soti nan yi pison, li soti yi bon nan me, li soti yi kote, men nou men men yi men ki menten yi kose ansam. Men se men bon bon di me a de. Ou wajem zinou keski la nou. I meti yi ogou yi feray ki e yisi. Meti yi bon yi feray ki e yisi. Ogou feray. A di goun la di de zi? Ya si linde a goye. O la son la plo ouwe. E ye yo di, iswal gen yi pwen yi disparet, yi manti wye, iswal bayen ken yi pwen yi disparet, iswal yi bou yi pe, yi abe yi goumen, iswal ete an bayi kone, iswal bayen tenan yi vilaz, iswal bayen ten yi kote, vin pwen iswal. Si nou vle vin pwen iswal, nou pwen yi la zan pou nasaside iswal. Vin moun te ken nou vin pwen iswal. Vin nasaside iswal la kè li. Okay. Si nou gen yi koze pou iswal, e la kani nan yi kabandi pou nou vin prel pou ni asasinel. Pa ve iswal yi nan la ri. Okay. Vin apren ka iswal, nou kon ka iswal, iswal ite yi si, vin prel iswal. Okay. Iswal pa ete nan yi vilay, iswal pa ete yi gen yi kote, yi la yi nan yi geto, iswal ete. E si yo vin prel iswal? Vi vin prel iswal, de bi yo kapal vin prel iswal. Ok. Vin prel iswal, de bi nou kite iswal, alè an vi nou kaka. Iswal dene brison deja? E ki okay, yi brison? Ki pou yon? So, de pou yon deja. Ki pou yon? De pou yon. Yon oh, ah, bo ko zan mette yon sa yon nan pou yon nou? Ah bon. Oh oh, yon a yon pou yon. Sa va pou yon? Sa va pou yon? A yon pou yon sa yon. Riyan ba yon mette yon sa yon. A yon pou yon sa yon. Aman dey tout <festivals> e gason, tout e gason e vanyan Meten e menan e pat Ou menm ki avidze yo e imambo Ou se imambo, kote imambo Imambo fulay, imambo primze Imambo primze apfe kaka yi I ito, i bubufon, i bubufon Touta se zune imambo Ape kaka yi Kote yi foute imambo yi kaka O paket imambo yi kaka yi si I baket yi yon gen yi kaka fe Pon di bete yi seke yi yansan Ape yi kaka yi kaka apfe Kote tout e go yi

Ripon mamboye, teri nan bale, kote koshon kreyol yo, kote koshon kreyol yo, se riches mou yoye. Ogou e le, kote koshon kreyol yo, ogou e le, kote koshon kreyol yo, kote kreyol yo, se riches mou yoye. Chache, vwa la voilà, franse se bieneme, tapta -tap de arabe, arabe ki pran lwa. Arab kap pale. Arab kap explike ke fele pa, pa karete na grandans la ge pou l rentre. Institution la polista. Se mm piti -hmm. sou et la ki an dan institution la polista. Men se mbyen mm -hmm. kote mal kalkile. Yo antre nan institution sa pi al sevi oligache ya pou al sevi gang si ou olibane ya. Y y yon ti goun vwa yon An dan etan Kandike, pitit pep la men Pakajwen yon ti monson sekirite Pitit pep la Ke nou konen job sa Ki se proteje yon sevi Jodi ya, mwen mapman de pep ayisera Lebe kampè Pa prena presyon Pa prena intimidasyon Paske batay ki la, se pa batay konsalye Son batay, an oh, gou feray Son batay, met leba Jodi ya, nou e Le Arab pralari, gen zivest anten, pi ou asasine Arab. Adje! Yen ouen, jen Arab tapo. 18, hmm. nou konen yem dene maye manifestasyon. Nou konen gason. Dapo Gifilip, ki te fet pankad. Mdek mm. mwen pankad la, oui? Ah, Tsak pa sa yi pankad la. Mwen pankad la venadel, neg yo telm, yo bat neg la yo kaze pankad la nan men. Ah, oui. Oh oh! La mwen mwoto, a oh, yi oh. sengon pi goel mi, pi goel mi pepla, se la polistasyon nan. E si yon vre polisye, yon gang nan machin nou, ou ta sipoze, ou e son gang entelye, ou pa chwazi kite l moun te machin nan. Ase si gang nan rive jounen jodi ya, si gang nan rive jounen jodi ya, li a bi a la de la polis la pou touye moun, se si la polis ya moun ki touye moun. Moun tan lote, we, lote, yon gang asapat, civil, mm -hmm. a sapat, a sivil, a moun manchlon, ou te kakouwe, ou ni alor an polisye, Ou kou yi tou? Pili kou yi kou lor, an gang an sapat. Sa kwa se men? Se pa jan letman bay gang an sapat la non, Mais, yé, normal, m y, m y, me depi yer, mpa nan normal mwen, mdi kalite jaman men peyi, agade jan neg yovin metou magay nan tekman, kite peyi mal an anot kote. Sa kwa se? Yem yeah, zou, mousou sel kalkil, kite meni tan pale mal, kite yo pa pale mal, moun sel vizyon, kite peyi an anot kote, al basen vizyon anot kote. Ase mba we chanjman peyi sa. Hmm. <coughs> Yè m fò yon yon, m pale avèk divers neg, m di m wèm pap nan batay sa hı, hı, bata yi, agon, on la, on la yon. Asè pou m tan nan batay, fò kè la molis sa tag yon la vay sè vòt pèt pou lè. Yon polisye wèd gen yon 3-4 chanm kèy vòl do mi, lè nan vòl lè, vòl lè. Gle mò shèm, ba kwa vòl? Yon polisye wèd gen yon 2-3-4 chanm kèy vòl do mi nan vòl lè lè. Asè 25-26 mil goud, 30 mil goud yapè yon la, lè baka fèl mwa, kote lè baka yon kop boul konstwi kèy. Kote lè baka Mwen fwa pa ket analize. Eske son gay polis yo gen deske yo pa p touche, deske yo pa gon vreman sale, deviz yo se asasine, freyo ak seyo, pou yo kasa tiyo nan normal yo. Aske ki yon te ka fe konpon wap pran la ri, ye lem te pran la ri. Mwa ke moun inandel ma karantbe, mwen kouri mal sou la li, mal pran sou sou la li, lem mwen vese gaz an kom, mwen pa ka premen bayou minute, konferans. Mwen pa ka pale devan la pres, mwen apres ta li pran gaz, la pou kouri. Mal pre. Leman te la kay men, tout sat nan tet men, retire kom sou sol sa la. Pase, m bagen foli job nan men gariko ni. M bagen foli job nan men sepe. Men m gon foli pou m te ka vive alez nan peyi mi. Pou moun ki konen mi, m sou m bizisman. Men m si ou m wè mò chan batay, m papal si ble pou m zi ou moun, wè si m ap fèm yon bizis la fèm meten me nom soli. Men se nan bizisman kwen, m ap fèm bizis depi alay de 17 an. Se bizisman fè. pou m viv. E lem te a foksyone anabizisme si yon moun cheke m pou elev l'ekol pou ti moun nekoli pa ka. Lem ba ka fokado 50 minoum, mou ka fokado 25 minoum. Mm -hmm. Menjou ne yo okay. di a tout sakrifisme apse pou peyi ya mwen bagon moun ki bay zavade. Eske se le Arab moun woui? Eske se lem tombe o shan batay moun baldi, o oh, adje, takou mwen jami nou woui? Yem fok pa ket diyalog mwen di apriz bimba we chanjman peyi ya. Ou pa gon moun kou fè konfias. De apis be, le tapè yon moun trou senan dan mistelizasyon pou ete, pou viv. Pou ta manjon bout pe se zamon pou pwan. Pou ta manjon pla chou se zamon pou pwan. E moun mèm ba vle ante nan logik sa. Sa pou mou fè mè zamon. Eske nou bal di Arab pat sou batay vre, Arab la te sou foulay, le nou ta vi nou we, Arab pa nan tre nan batay akon, Mpap ba nou manti se si ara baka batay pou chanje peyil mpap ante nan bouvoan. Tete chanje, le koze son moukou. Mwen, chè akou patriyot, an ap travesse nou lot dosye ki ekstremman important. Jounen jan di agye 6 polisye Bahamas ki debake nan peyi d'Haïti pou kapab renfose kapasite ak efektif a la polis nasyonal la pou mette sekurite pou le peti pepla yisi. C'est yo papa Isha. App défilé là. C'est n'importe qui, qui notre monsieur. OK, il a défilé là, ça c'est Tiavion qui t'est porté. On n'est pas tellement saut. C'est plus bas là, on saute. OK. Il y a un boubou là-dedans. Il a salué fréssesse. OK. Mm -hmm. Et qu'il y là les polices nationales. et puis quelques autorités haïtiennes que kitab recevoir monsieur moi mes couleurs couleur blanc noir moi mes petites couleurs c'est pas raciste mais moi mes couleurs en pile imagine au moi qu'a sa belle maman ça dans la réponse mais hello belle madame comment va la vie madame range encore en camionnette là nous il va comprendre ah quoi il va pas se bouger il va comprendre il ne va pas il va pas comprendre il va comprendre là ça me Ma pa la vam di ou fèmè wou chou pa repon madame. I pa a isi. Mwen men ti koule a voye pou nou yo. <laughs> oui. Omele. Mm -hmm. A bagè kèsyon rasis. A bagè kèsyon blan. Se si blan se la. Men <laughs> men ti koule a chéri doudou. Dou. <laughs> yo bien truye yo. Mwah. Ay ay ay. Se sekirite nap chèche. Ay ay ay. Kè la kolade. Se bien. C'est ton ami. Et là, il va aller vous prononcer petit discours là, frère, c'est bien aimé. Ça l'a dit comme ça. Cabinet Leo Smith Colonel ah, Julian Smith chargé Joe bears by Heaven Embassy. Ladies and gentlemen, I am Colonel Kavon Henry, Deputy Force Commander of the MSS. J'aimerais faire une brève déclaration au nom de la force, commandant Godfrey. Je suis d'accord. Mesdames et Messieurs les membres de la MSS, nous vous remercions d'être présents aujourd'hui pour accueillir nos collègues bahaméens au sein de la MSS. Le Commonwealth des Bahamas a toujours été un ami, un voisin, un ami et un allié solide de la République d'Haïti. Et la présence de leur personnel militaire ici aujourd'hui, cette équipe avancée des Bahamas porte le total de la MSS à quatre nations partenaires sous la direction ferme et résolue de la République du Kenya. Le personnel bahaméen s'intégrera au quartier général de la MSS et contribuera à mettre en place les conditions nécessaires pour que les forces palawan de la Force de Défense Royale des Bahamas et d'autres pays de l'Union. C'est bien, garçon. Merci beaucoup. Merci pour ton aide. <laughs> et oui, nous pourrons le bataille ensemble pour la sécurité. Chers compatriotes, un dossier qui est extrêmement important pour nous parler, hier, yeah. ansyen senatè Gifilip, padan l tapadrisi lansèm avèk populasyon an depi nan departèman grandans, li deklal, nou deside fè yon revolisyon pasifik. E lò se gason, defwa, <laughs> fason yon kampan fason, pou chanje strategi. Si se zan pou n cheche, n ap cheche zan nou pou n batè ansèm avèk sistem nan. Me avan sa, li te di pa wol sa, yo asasine prezident Jovenel Moïse. Li eksplike tou fason te kon ap mache nan departement, vin kouri, et cetera, jounen jodi ay pa kapab. Li eksplike tou pe pa isye, li pa posib pou ti moun nan departement gradans prale l'ekol, epi eksamè ofisyel, 18%, se pa posib. Jovenel Moïse, kit ou vlel, kit ou pa vlel, ou fache ou kontan sa bagadem, men verite a fom ba oul, yo te fè nou komprenn ke se prezident ki tap mache bayimanti nan peyi bayi da iti. Ou konen, mrekonen ou tout konen. Men, si ou te an dan oposisyon, an ge bagay ou pa, ou pa konen, jusqu'a prezen ki tap fèt nan divers vil poves. Se vre yo te di Jovenel se mante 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 yi pa bayi kouran, yi pa ka fel vre. Padan yo mette moun sou tout chimel nan tout pos pou bloke tout desisyon ka pran pou wey koman nou kapab elektrifye peyi ya. Nan departement grandan spesyalman nan Jeremie avan asasina Jovenel Moïse, nepote moun kap gade videyo sa kare lon moun nan Jeremie. Mandel depi ki lel gen kouran. debi apre sasina jovenel kesyon kouran pa genyel or oh, avan jovenel asasine 18 etan kouran par jou 18 etan kouran yo bay kouran a midi pou 6 ep pa yisyen ok moun na departman grandan spesyalman nan jeremi riven o kafou se dekonekte ap dekonekte frize glas Depi apre asasina jovenel, kesyon sa, e e, pa gen kouran anko. Blackout. E moun ki te kampe de kampay, mantè mantè l pa bay kouran, son moun ki tap touche 12 milyon, 12 milyon dola, chak mwa, ki te gen soley, ki te gen tapet, 12 milyon, chak mwa, lap touche kob la l pa bay servis pou li. L'autre qui viennent couper le contrat, qui dit, il y a courant, elle a coûté l'État haïtien moins que par mois, li dit, pas gen bagaille qu'on ça, Touyé tout mais c'est parce que toujours, elle était connectée dans ma là pour faire 12 millions, même si je ne service. Pas de problème pour les citoyens, yon, citoyen, yon, yon coupables haïtien les contrats avec l'État haïtien pour la toucher gros comme mais pour ça qu'on a touché à FOC ou bay service. Eh bien... Legi Filip man yon kesyon kouran. Legi Filip rale kesyon la te, kesyon manje. Raple ou ki konti te travay ki fet nan kesyon wout, plante la te, kouran nan departement grandans. Tout videyo la, padon ten nan manifestasyon bou le karotchou simbavo e la le napmouri, Ou tap mache bou, le kras, e koupe poto elektrik nan la koupe poto pres. Fon monte sou internet la, tape departement grade, jovenel Moïse, wap wè tout videyo yo. E rele moun nan departement, yo pe ekspliko, un, de, twa, kat, bagay yo fèt vre. Le son pat fokis non te poto pres ou tap bou le kaoutchou, se debari kadouteye se avni yo. Bon, jounen jodi ya, se sote plantese li wap rekolto. Pa kapleye se met gwen nan moun do pou soti nan situasyon yo. Man ye apse ya. Apse blaka out la. Apse pou peyizan pajam jwenan ye ya. Apse pou pajam ge stabilite ya. Apse pou esekirite kontinye apferaye. Paske depou di jovnel Moïse. Gon seri dene gyo fe, mm, moun safan ge ta kwa zavelde pi nan out pou nou met nan bol li pou nan sasine l. Tout le président ça y a qui là qui dit ce a qu fait qui gouvernement tout ouais a fait il n'y a pas de assassinat un président qui président le président qui s'est mouru 7 juillet 2021 jusqu'à présent nous non période de transition c'est Après, -midi. ok qui avance qui qui fait parce que Li pa posib pou nap viv nou peyi pou yo asasin nou prezident kon sa Juska prezen la justis la kay nou poko kondade yo moun Bien ke mwen mwen sema avon nou kone Kote asasina soti, kote lte koman se kouve se an dan sistem justis la pe pa isen E neg yo, anton yo sou sa Ki tout an de sepe te abate an sema gouvenman Kesyon asasina jovenel, yo anton yo sou sa, sa nou pa pale de li mem E se la m ap di ou fre se se biene me, kesyon stabilite nan peyi da iti ya, m ap gade l mwen en en, jan moun yon ap ban ou lan, li pap kare isi kon sa. E yon nan m a gaye ki vin met peyi ya nan situasyon sa, se a koz tout dezod ki te fet nan peryot jovenel Moïse te prezident. Yon asasine jovenel, m ka kompren yon bon haitien tege problem avek fason ke l tap dirije. Mwen menm tou. Me ou pa ka di mi yo asasine jovenel paske le tap bayi manti. Nan, ki kote yo kon touye moun pou manti dan le mod? Palavem. E bi yo pa asasine sa yo kla, verite yo ap pale? Ki kote yo kon wè yo touye yo moun kap travay kom si pou entere boss li, pou met li ou bien pou afe pal pou l'plem poche li? tout politisyen espyon jounen jo di ap sanksyon ni ap a yo tout la yo vivan. Si yo asasine jovenel Moïse, fwa kompran se ke goun bagay serye l tap regle. Goun bagay li tap fe pou peyi da iti, goun sakrifis li tap fe. Goun precipe li tap mette. E se lam bral retombe nan kesyo Dominique Dupuis pe pa isyen. Konprenn kèsyon politik kandida, pa gen problem. Men, an nou pran, minis sa fè etranjè a ki te sou a riel la. Pendan ke yo tap servi la Republik Dominikèn, tande bien, la Republik Dominikèn te amè ansan mavel, jan la amè menjan vek Dominik Dupia, non. Gade ki kompotman Abinade an te genye, la Republik Dominiken te genye anvel Jovenel Moïse, e rappele ou mesenè passe sou terito asa, vintouye prezident lakayou. Lèk lò Joseph te pren posisyon pou l'defon Aiti pou l'defon Haitien. Gade ki kompotman pep Haitien te genye anvel, gade ki sa la Republik Dominiken tap di kont li. Jounè jò di al nan mèm konsèm avèk Abinade, bon, li von bat ala. et ça fait pas lit après régler c'est ou l'état est-ce qu'on entendait la République Dominicaine parler de lui comme un gens qui sont menaces pour la République Dominicaine non pas des bagages comme ça avait dit rejoindre l'équipe façon la République Dominicaine a vané Dominique Dupuis est-ce que on te parlé comme ça contre Victor Geneus non lui même il était chou il t'a servi normal Par contre, si après Dominique a choisi changer de bagage Mem yon ti klot defel. Men kade vaib la pe pa isye. E moun ki ta suppos e fe bagay pi red pase Dominik li rele jeneus eks-ministre afen etranjer la paske rappele ou nan peryode yon tal diskite an Republik Dominiken sou kesyon kanal. Sepande ou lot bo a diskisyon pou kon men fini la Republik Dominiken pren desisyon feme fontiyeli an le ate Sous an mais ensemble avec Haïti. Pour qu'ils retourner, rentrer dans le pays, c'est pas les États-Unis ont passé passés. Eh bien, ils tout tous rentrés dans le coquille, pas de merde. Y pas de cas dire rien, pas de cas dénoncer façon dont ils maltraité haïtien. Donc, souvent, l'envers de façon frappe les a il faut poser toute question, Qui problème qui problème E ekip ou a yo pa frape a frese seman ap kle ansama avek ou, li menm li fe pati de l'ekip. Gren yo pa frape a, mwen pa fin dil bon a 100% me, a 55% li plus kante bo Haiti ke lot peyi a. E le jou ke l rentre nan ekip la, ou pa tan de frape yo ap vi n menm fason, tout bagay a le swa. Mem jansama vek sekte prive ya, loun prezident monte li atake entere yo o detriman de populasyon an. Gade kwa mayo pouse grif? Gade kwa mayo met atis de? A komye fwa wè atis ap manifeste kont la vi chè kont esekurite apre asasina Jovenel Moïse? Neve? Ou wè yo nan la ri? Pou jan atis te mobilize en blan, fol ale, fol ale. Gran gou la vi chen yon sekurite. Je di Alvin kat fwa pi mal. Esko wè yon nan la ri? Non yon pa nan la ri. Yon stil toujou kontinye la yon ap chante yon egziste wè. Oui? Sak pase, entere boss yon satisfe. Bas se nan mouman, si yon pat fèl, yon pat ap jen sponsor pou yon soti mizik. Yon pa yon depan dan vre. Wap pose tè tou kesyon kote talan, pase gen yon menm tan do patan dan ko. Okè? Okay? Qui, a même temps, ne pas chanter encore Quand tu es en dé, tu promos tes musiques, etc. Les pays accrasent et 10 C'est c'était même système que sous sous C.A. Dimitri Vob qui t'a financé parce qu'il t'a 12 millions que tu chaque mois dans l'État, OK Pour la caoutchouc, il a financé dit dégagé, chanté, rentré dans le studio, sorti vidéo. prend la il map sponsorisé. men imediatman jovenel finalè, yo ap gou men pouè, komè ou ka leve 54 milyon dola bali, e sekte enerji a ou toujou, gen grif yo sou li, yo pa bezon yo ankon. Men kounya la, pou zè tèt ou kesyon, moun sa ou ki tap manifeste ya? Eske ou tap manifeste pou chanjman Haiti ou bien pou boss yo? Reponslan ou deja konel? Va le chen! Ou tap gadekne nan mouvman kote kob Petro Karibè, apre asasina jovenel, yo jwen kob la? Kobye moun ki arete, nou tende a rye leve 600 milyon dola pote baye venezuela. Kote lejwen l ajan, eske se moun ki te gagote l ajan yo sezi biye yo non? Yo aranje yo yo baye kob la. Me kote moun ki tap manifeste kot kob, fok posey fete, eske posey a fete non? Aprende manifeste pote tou. An tou ka, bom ki tou ansame avek ti dosye sa. Pada nap travese, pou nou rentre pep Aisyen e nan Aiti peyi spesyal. Fom Jeremie kap fe koze. <laughs> jou vendrezi, sejou fom yo monte sou. Klot <laughs> si pepa isyen pou ke ilan, medan Jeremie yo manan rase. Yo sou pile, yo sou fe tom tom. Ha, eh, kason Jeremie yo nou pa jwe. Ata nou fe madan map koke kon sa, pou la pe ke ilan pou nan fe tom tom. Ayayay, alon Jeremie sa pa. Jeremie yon ke la avi. Kado nat si yo pepa isyen. E gwa nou klotir tou. Hmm, klotir a byen, klotir ewi. Oui. Bakon souwe sa. E fwa souma dam nan pandje kol pou lbran lam nan eterisan et ka. Non fwa mal fwe kek jou jiremi. Mwen tom bral nan grandas. Bral re de grandas pepay. Se gen la vi. Ti lam sa ou ka bou kanel. Hein? Eh? Ou ka bou yil. Ou ka fe tom tom. Majin nou joun nou bon ti sos po ason frape. Apre sou al trempe kou. Hein? Eh? wale trampe an ba ou nan lan mè, wale ti sel. Ase pa bli, yè pa da tout semen nan, wale monte de san yon choufe, yon ti jan douz, wale trampe l nan lan mè, wale ti sel, wale la ka toujou. Ay, ay, ay! Mwen djou mersi, paskou ta psu vek, atasou mersi pou fidelite wak pasyans, sou mwen pralim ap kite ou nan. Brav, mwen mwen dje, paske se li mèm sel ki kapap proteje wala vi ak la sante. Nou pa mse foukou, randevou kase demè maten pou yon lot edisyon spesyal. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra papa modji. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.